Mathias, m se youn nan manm fondatè Ayiti Konekte yo. Ayiti Konekte se yon bèl pwojè nou reyalize. Alò, nou reyalize pwojè sa, nou ka di 1 an edmi, 2 zan de sela. Mentnan nou rive nan tan kote ke pou nou fè moun konnen kisa Ayiti Konekte ye, kòman pou itilize l, paske nou fè l pou Ayisyen e nou ta swete tout Ayisyen byen amize yo sou sit sa. Alright? Ou menm ki gentan pase tan w online, ou konn al sou Facebook, Twitter, Instagram, ou pap gen difikilte menm pou itilize Ayiti Konekte. Okontrè menm, li pli fasil menm e li gen plis bagay ke nou mete sou sit la espesifikman pou ou menm ki se yon Ayisyen oubyen ou menm ki renmen Ayiti, ou menm ki afilye avèk Ayiti, alright? Ok, kisa Ayiti Konekte ye? Kòm m gentan di w se yon rezo sosyal li ye. Mathias, m se youn nan manm fondatè Ayiti Konekte yo. Ayiti Konekte se yon bèl pwojè nou reyalize. Alò, nou reyalize pwojè sa, nou ka di 1 an edmi, 2 zan de sela. Mentnan nou rive nan tan kote ke pou nou fè moun konnen kisa Ayiti Konekte ye, kòman pou itilize l, paske nou fè l pou Ayisyen e nou ta swete tout Ayisyen byen amize yo sou sit sa. Alright? Ou menm ki gentan pase tan w online, ou konn al sou Facebook, Twitter, Instagram, ou pap gen difikilte menm pou itilize Ayiti Konekte. Okontrè menm, li pli fasil menm e li gen plis bagay ke nou mete sou sit la espesifikman pou ou menm ki se yon Ayisyen oubyen ou menm ki renmen Ayiti, ou menm ki afilye avèk Ayiti, alright? Ok, kisa Ayiti Konekte ye? Kòm m gentan di w se yon rezo sosyal li ye, alright? Se yon rezo sosyal ki egziste pou nou fè pwomosyon pou Ayiti, pou nou fè pwomosyon bèl bagay k ap pase ann Ayiti yo, pou nou fè monn lan konnen yo, ok? Nou kòmanse avèk mizik, nou kòmanse avèk kilti, nou kòmanse avèk moun yo, Ayisyen, celebrity yo, tout bagay ki bon. Bagay ki diferansye nou ant lòt rezo sosyal, pa egzanp Facebook oubyen Twitter. Se ke Facebook pa egziste pou y fè pwomosyon pou Ayiti. Nou menm nou egziste pou sa. Se pou sa, lè w sou Facebook, ou ka wè moun ap poste tout bagay ki negatif, tout bagay ki pa bèl, ou gen dwa wè de Ayiti. Malgre yo reyalite, men m pa panse se sa k ap ede nou avanse. Nou panse imaj pozitif yo ap ede nou avanse pi byen. Se pou sa nou egziste. So, moun ki deja sou Ayiti Konekte gentan gen sa nan tèt yo, w ap wè yo poste plis bagay ki pozitif, y ap aprann, y ap fè w aprann bagay ke w pa t konnen de peyi a. Y ap fè w wè imaj ke w potko konn wè de peyi a. Ok? Nou plis fokis sou bagay ki pozitif yo. So, san nou pa pran anpil tan, m pral montre w kòman pou sign up sou Ayiti Konekte. Epi nou pral navige sou sit la, gen kèk ti bagay nou pral fè w konnen de Ayiti Konekte. Epi, m ta swete ke sa reponn anpil kesyon pou ou menm ki poko sign up. And once you sign up, m gentan di w non pa m se Abdias, Abdias Lallement. Look me up, voye mande m, poze m kesyon ke ou vle, m ap reponn kesyon an pou ou. Vin ajoute m kòm zanmi. Ann kontinye avèk relasyon konsa. Pou sign up, bon, li pa nesesèman bezwen ke ranpli fòmilè sa. Si w gentan sou Facebook, w ap sèlman klike sou Facebook. Sa ap kite w sign up. Si w gen Twitter, ou gen dwa klike sou Twitter, l ap kite w sign up konsa. Oubyen si w gen yon Gmail account, l ap kite w sign up konsa. But si w pa gen youn nan sa yo, e nou ankouraje w pou w chwazi wout sa tou, w ap sign up fason sa. W ap ale, pa egzanp, ou gen dwa di, w ap mete non pa ou, first name, e ki se Alex. M pa konn si gentan gen yon Alex, se pou sa m mete Alex 1. Ou gen dwa di last name ou, ki se Jean, Jean. Ou ap chwazi yon username, Jean 2. Epi w ap chwazi yon email ki se jean2@gmail.com. Alright. Fè si ke ou mete yon email address ke ou gen aksè avè l, paske lè, si pa egzanp ou ta bliye password ou, se atravè email sa n ap voye link lan pou w ka rekipere password ou, alright. W ap chwazi yon password, nou gen la di Jean 1 2 3 4. Nou fè l ankò, Jean 1 2 3 4. Si w se yon gason, w ap kite l se gason. Kote w ye, se an Ayiti. Pa bliye Ayiti Konekte, nou fèt pou tout moun. Alright? Ayiti, gen anpil Ayisyen tout kote. Majorite de moun ki nan sit la yo nan dyaspora. So, chwazi peyi kote w ye a, li enpòtan pou nou ka konn kote w ye. Alright, epi dat de nesans ou, nenpòt mwa, don't matter, matter of fact, se jodi a m ap fè l, jodi a, I think is, what's today? What's today? That's so bad. I don't even know what day it is. Today would be the 14th of April. But w ap di, mete nenpòt ane. Ou sign up. Alright, se pou videyo sa, ou sign up. Alright. Once ou sign up konsa, premye bagay l ap al mande w se pou enpòte zanmi w yo, kontak ou gentan genyen sou Facebook oubyen Gmail. Sa va ba ou aksè pou ou konekte pi byen avèk plis moun, tout bagay konsa, envite yo, ok? Si toutfwa, sa i fè, se pa tankou nesesèman moun ki poukò sou sit la, non, sa vle di moun, zanmi w ki gentan sou sit la, ki sou Facebook la, ap otomatikman konekte w avèk moun sa yo. But, si w pa vle, ou gen dwa jis skip sa. Aprè, mande pou add moun, sa se lòt moun ki pa, ou ki jis sou sit la, whatever. Anpil moun, ou gen dwa skip li si w pa vle add zanmi. Ou ale dirèkteman sou sit la. Lè w rive sou sit la, premye bagay m ankouraje w fè, m ankouraje w mete foto. W ap ale sou My Profile. From your profile, you got one person already following you. You can change. Ok, w ap ale, w ap chwazi foto. Mete, pa egzanp, ok, mete foto w. Boom. Ou ka chanje cover page. Ok, w ap upload on cover page. Kòm se yon bagay m ap montre, jis montre cover. Epi centralize li. M di nou se menm jan avèk Facebook, pa gen diferans. Si w sou Facebook, ou konn jan pou itilize Haiti Connected. Bon, sa se profile, ou gentan fin fèt. Ou mete foto w, konprann? Sa gentan fèt. E sa nou rele the news feed page, sa e tout sa moun poste, se la w ap vin konekte avè w ap wè yo. Ok? Lè yon moun voye mande w zanmi, ou gentan wè sa, moun sa mande w zanmi. Nòmal. Lè yon moun follow ou, w ap wè sa nan notification. Ok, sa se inbox ou, se la w ka kreye nouvo mesaj, tout bagay konsa. Alright, pa gen pwoblèm. Nou pral pale de menu an sou Haiti Connected kounye a. The menu. Ok, nouvo post, you notify ki nouvo post, whatever, de bagay sa. Alright, avèk menu an, n ap kòmanse avèk news feed, ki se sa. Sa se Radio Haiti Connected a. Ok, Radio Haiti Connected. N ap jwe live music 24/7. N ap jwe, alright. Hey, turn up. Alright, si w bezwen koute yon mizik, w ap antre la. Ou mete tit mizik la, ki moun ki chante, non, email ou, w ap submit li. Ok, staff Haiti Connected, lè yo jwenn mizik la, y ap jwe mizik sa pou ou. Kite radyo a sou forum. Sa se forum, sa se tout diskisyon k ap fèt sou sit la, diferan topics, whatever, ou konprann? Ou menm tou gen dwa kreye yon topic, yon bagay ou vle pale de li, ou met sijè a, tout bagay konsa, epi ok. Lòt moun ki wè, y ap kòmante sou li, y ap mete sou li. Bèl bagay. Nou kite forum, n ale nan konfesyon, ki se yon lòt bèl ribrik. I love konfesyon. Pa gen moun k ap konnen ki moun ou ye. Ou di sa w vle. Ou konfese sa w vle. Pa gen moun k ap konnen. From there. E kite konfesyon, gen dwa ale sou kesyon. Nan kesyon, se la w ap reponn tout kesyon. Si w gen yon kesyon tou ou poze l, moun gen dwa reponn kesyon sa yo pou ou. Ok, nenpòt sijè ou chwazi, sijè a gen dwa spò, politik, sante, teknoloji, etc. Alright? Find friends. Si w bezwen fè zanmi sou sit la, se la w ap vini. Ok, klike ajoute moun e tout pages. Tout paj ki genyen sou sit la. Paj ki enpòtan, news. Si w bezwen konekte, rete konekte avèk tout dènye nouvèl yo, se la w ap jwenn yo. Like paj la sèlman. Nenpòt lè yon nouvèl tonbe, l ap otomatikman parèt nan newsfeed la pou ou menm pou w wè l. E gwoup, ou gen dwa kreye gwoup tou. Men tout gwoup ki sou sit la, w ap kreye gwoup. Ok. E blogs, tout enfòmasyon ou bezwen li, nouvo bagay, trè enteresan. La w ap vin li yo, mizik. M ap mande kot m ap koute mizik. Men tout mizik ki sou Haiti Connected yo, ou menm ki se yon mizisyen, w ap gen aksè pou add mizik pa w tou. Ok, w ap fin add li, pa egzanp, ou add mizik. W ap share li, ou fin add li, ou share li sou Facebook, Twitter, Google, ok. Ou ka share li pa email, ok. Moun ka kòmante sou mizik yo, w ap wè konbyen tan moun, konbyen fwa moun koute mizik la, moun ka like mizik yo, ok, epi moun ka download mizik la la tou. Alright. Movies, Ok, se la dènye fim, bagay konsa, ou gen dwa vin wè ki fim ki soti aktyalite tou bagay konsa, w ap wè preview fim yo. Property listing, ou bezwen konn ki kote ou ka anfème yon kay, yada yada, tout bagay konsa. Alò, gen anpil, anpil, lè m di w gen anpil bagay, gen anpil bagay ou ka fè sou Ayiti Konekte. Ok, ou bezwen antre an kontak avèk staff Ayiti Konekte. Ok, anpil, anpil bagay ou ka fè. Nòmalman, depi ou gentan sou Facebook, ou konn jan pou itilize, ou ka konnen jan pou itilize Ayiti Konekte. Like I said, kreye kont ou. E si w gen lòt kesyon, chache m sou Ayiti Konekte, non pa m se Abdias Lallement, m ap reponn tout kesyon sa yo pou ou.